bagay m te gen pou m al regle, m ap tou al regle. Dakò, bye bye. Men nan yon lòt fwa. Ok. Fò m konn sa w regle a. Fò m dekouvri pou m wè si sa demwazèl la di a ye. Aki, Pènènè. Pènènè. Shit, man. Yo, ou twò ap deranje m, man. Pènènè, Pènènè, sa k gen? Sa k gen, Aki? Bòdè, sa k gen menm? Fè m poze, man. Ba ou n ap reflechi la, man. Nènè, yo pou papa. E ou sot ap rele m fò konsa? Ah, monchè Nènè. Jan m wè w. Ban m di w yon bagay, baz. Rale zam sou mwen. Sa m te fè la menm? An m pral pran bal pou moun? Oh, Nènè, ou tèlman kouri. Ou kite bat de sou wi, man. Monchè, kite m pran ti kann pran priyè. Bagay sa fasil pase deja. Ou lòt pale. Alèz monchè, kite m pale monchè. Nou pap pèdi pou ti ekip. Kiyès k ap mande pou li? Se Marinòt li t ap mande pou li, li pa la? M al gade si m wè l pou ou. W ap tann mwen la yon ti moman? Dakò. Kote w pral la? Kote yon moun sot la, si tèlman gen degoutans nan kay la, m pa konn Kòman w eksplike sa? Kòman w gen degoutans nan kay la? Ou marye avèk yon moun, ou lakay ou a mari w epi pou di w gen degoutans nan kay la? Kòman w eksplike sa w di a? Nou fè yon premye tantativ, n al tonbe sou sè Tcheki, nou echwe la. Dezyèm tantativ la, n al tonbe sou yon fanm, fanm sa a pi rèd, se yon gang li ye. Bon kounya, ki lòt altènativ kounya nou genyen pou nou rive sou Tcheki jan ke nou vle a menm? Ban m di w yon pawòl, bòdè. Dayè, ou te lekòl, ou fè 14 an lekòl, pa vre? Sa rete pasyans. Ou ba ou t ap chèche. Ou wè jodi an, frè m. Fi a rale zam sou poze fè pou nou, li pa tire nou. Nou p ap kite G-Case manje lajan sa a konsa, baz. Ki plan w konnen m genyen? Se prèske menm bagay la, frè m. N ap toujou bezwen yon fanm pou n rive sou misye. Si tankou la nou pral parèt an yon bòdè, nèg la gen dwa blo nou, manje kòb la sou nou. Èske w konprann? Si n tcheke yon fanm, n ap bay fanm nan, fanm nan p ap manje tout lajan frè m. Si n fè 50 dola, fanm nan gen dwa pran 30 dola, l ap ban nou 20 dola, nou chak ap pran 10 dola, èske w dakò? Èske w panse fanm sa nou pral jwenn nan, l ap gen ase de riz ak odas jan ke nou vle l lan pou nou rive sou Tcheki epi yon fason pou nou ka jwenn sa nou bezwen an? Brother, se si n pa ta gen chans menm pou n pa ta jwenn yon fanm. Bon, ki plan w genyen menm? Ann kite plan pran kantik. Ki plan w genyen pou nou wè fason nou ka bon sou Tcheki jan ke nou vle l lan menm? Brother, ou tande di baz, m te di w l deja. N ap toujou bezwen yon fanm pou nou itilize misye. Si n al pran yon gason, li p ap bon pou nou frè. Sa vle di se yon fanm pou nou toujou genyen. Nou te di w sa deja, m pa bezwen ap fè pil, pale anpil. Ok? Dakò. Ok, men sa n ap fè. An nou poste la pou nou si nou pa pran yon ti bèl ti fanm ap pase la. Tande, tande. Avan nou jwenn fanm nan, men kisa kòmsi nou pral pwopoze? Depi fanm nan vini, n ap ba l dyalòg. Poze w. Kòmsi, sa m te di nou avan yè, si jwèt konsa m te ye? Mwen raple m de tout e lè w vin la fòk ou di m. Bon, anfèt ke m pa t bezwen non, si m nan zòn nan la m ap pase, m oblije fò m rive kote w. M pa wè sa ki pwoblèm gen nan sa non. Gon lwa ki di lè w ap pase bò isi a fòk ou pase lakay mwen. Ok, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa non. Si m pase wè w. Epi tou, kisa m ye pou ou? Ou pa anyen pou mwen. Daprè ou menm, paske w vin lakay ou met nan tèt ou ke m fè yon bagay pou ou? M pa di sa. Ah, byen, fòk ou pa vin ankò. Serye? Yes. Ok. Donk ou met nan tèt ou, fè bagay pou mwen. Jis paske w vin la. tan sa ke w pa vin ankò. W ap koutize m, So. Sa vle di ke w sou may mwen sa. Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Ari. Matmwazèl. Matmwazèl, m pale w souple. Mwen menm? Wi sista, mari ap banm pwoblèm, sè ap banm pwoblèm. Se sa k fè mwen anvi kite kay la. Ban m di w, mari ap ba w pwoblèm, sè ap ba w pwoblèm, anbyen ak sè a w marye? Ak Djeke ou marye oubyen ak sè a w marye? Hein? La ou kòmanse fè m nève. Oke? Ou pa ka di m konsa ou marye a yon nèg, pou w ap pran tout brimad sa yo rete ou kòman ou mòlòlò, ou pa pran kote m. Si w te pran kote m, ou pa t ap resevwa tout bagay sa yo. Sa w ap vin di m la kounya? Kisa w vle m fè? Nèg la pa ban m valè nan kay la, li pa respekte m, se sè l la li bay valè nan kay la. Kisa m vle w fè? Ou ta renmen m di w kisa pou fè? Kisa w vle fè? Ou marye a yon moun, sè l ap derespekte w, nèg la ap derespekte w. Yo, ou kòmanse nève m. Ou wè ou pi gran, ou pase pou pi piti. Ou pa ka marye a yon nèg pou fanmi nèg la ap derespekte w, ou pa fè anyen. Ou pa fè anyen. Kisa w vle m fè pou ou nan ka sa? Mesye, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen frè? Mesye, gen n ap fè konprann mesye. M ap koze yon fanm, pandan m ap koze ak fanm lan mesye, m ap koze yon fanm mesye, pou fanm lan di m, ah mesye m gen pwoblèm. Yo, mafya pa lèv non menn, ki bagay pwoblèm w ap pale la menn? E pa chou ye menn. Ki bagay fanm sa yo? Yo, mafya pa konn gen pwoblèm tande frè. Ok, m ka konprann mesye, m ka konprann. Ok mesye, pou m byen di nou mesye, m te konn al kay fanm lan souvan, m pa t konn gen pwoblèm mesye. Pou m rive nan yon pwen pou fanm lan ap di m kounya mesye, lè m ap vin kote l fòk mwen nan rele l, sa ban m pwoblèm mwen. Yo, m ap di w yon grenn bagay frè, depi fanm nan di w sa, sèke l gen yon lòt nèg oubyen li santi yon bagay. Mesye, sa n di m lan e pa vre non mesye, m pa kwè l gen yon lòt nèg non mesye. Sa vle di lè w damou? Kijan Aladen an rele menm? Mesye, e pa Aladen mesye, ti piti la rele Liline mesye. Liline? Wi menn, Liline. Dekri manzè mwen menm. On ti pitit nwa, bèl fòm, bèl timoun, bagay nòmal. Konnen Bondye renmen w. On bèl ti manzèl kou wè w. Ou se yon moun kòmsi te ka fè anpil travay anndan legliz pou Letènèl. Sa w panse frè Nènè? Oh! Bon anfèt, m salye w. Sa pap deranje w? E, Pè Nènè, anfèt, nou ap pase la, nou ta vle entegre w nan legliz nou an. Paske nou se yon bèl fidèl. M pa konnen si sa deranje w menm. Bon, nou pale m tande nou. Men ki kote legliz sa ye? Legliz sa se yon legliz ki tout kote. Kote ou wè nou ye la a se yon legliz nou ye. Ok, sa vle di nou menm kisa nou fè? Nou se moun kòmsi ki bay moun chans. Anfèt nou se de pwofèt. Pwofèt Pè Nènè, prezante nou. Alò, mwen menm mwen se Reveran Pastè Adler. E answit. Nou pa vin jwe. Pou m fè swit avèk sa frè Nènè di an, e nou konnen nan levanjil, pa gen fè kado. On dirait que le salut est personnel. Men pa kont, kisa m vle di w pa la? Nou jis kòmsi wè w, kòmsi pwofil ou kadran w, osnon kòmsi ki ka sèvi, konprann, Letènèl byen. Men anfèt, ou pa konnen. E ou asepte Jezi deja? Non, m poko non. Ou pa ta renmen jwenn chans ou jodi an? Gon bagay nou sot di la ki yon ti jan echape m, m pa t pran tan sou sa pou m pa bliye l. Kòmsi m tande nou di nou bay chans. Wi, nou vin fè sa wi. Alò, e pou m avanse avèk sa frè Nènè di w lan, lè l di nou bay chans, se pa egzakteman frè Nènè k ap ba w chans lan. Men pa kont, se chans lan swa se ou menm k ap chache l. Lè m di w ap chache l lan, ap ou aji fò w, ou priye, epi ou jwenn chans ou. Talè, pasta di w. Dayè, jan w wè n kanpe a la, depi w wè n kanpe, depi w pase la, ou gentan jwenn chans. Kareman. Liline. Liline menn. Eske manzè gen 5 nan danl menn? Wi menn, yon bèl ti pitit. Li gen 5 nòmalman wi menn. Yow, piga piga e de sèm nan misye ap pale non menn. Kòman sa w la? Ou gon sè w ki rele Liline? Yow, m trè jalou anpil wi apa. Epi, kòm m pa konn ret lakay la souvan, m gèlè pral veye w wi menn. Ou pral veye l, mafya w ye, mafya l ye, li pral veye lòt. Lè m al nan misyon la, lè m vini m ka tande li tire sou lòt mesye. Mesye wè wè tenten sa n pale la mesye, m pap pran l nan men nou. Epi tou ki bagay sè misye ap di a tou menn? Kiyès ki di misye e sè l? Bon m di w yon bagay, misye te mèt ap manje manman w, misye te mèt ap manje sè w, matant ou. Jere sa antre nou. Mesye, m pa dak. Ey, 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 ey! Kanpe w, kanpe w! Sa k pase w la? Wi, m pa gen pwoblèm pou m aksepte Jezi, aksepte sèvi Bondye, men mwen gen yon som mwen renmen anpil. Chak lè m ap eseye di l, mwen on ti jan toubliye l, men èske nou kapab di l pou mwen? Men èske se pa peche w ki rann kòmsi varye lè w ap resite l ki rann ou pa konn som nan? Bon, m pa konnen. Men ki som li ye? Som 23. Som 23? Ey, ban m di w non. Ey, men sa n ap fè. Ou konnen nou nan lari la. W ap vin nan legliz nou, n ap ba w randevou. Pou n ka fè tout bagay nèt, tout priyè nèt. E pa sèl som 23 nou gen. An dotre tèm, nou pa priye kòmsi an plen è. Ok. Ou konprann? Nou jis fè priyè yo kòmsi a domisil. Bon, lè sa m panse w ap jwenn Ou plis alèz, paske nou nan lari la, paske ap gen twòp bri, ok cheri? M espere w konprann mwen. Men avan w pati, ou pa gen yon nimewo kòmsi ou k ap kite? Wi, fòk ou ban nou nimewo nou, nimewo telefòn ou. Bay sa yo, ou p ap ka ban nou l? M pa gen telefòn sou mwen pou le moman. M panse n ap rekwaze ankò. Men si nou ta menm kwaze w, kisa pou nou fè pou kwaze w? Men sa pi fasil si w te ban nimewo telefòn ou, nou ka rele w, gen kontwòl ou pou sa. An atandan nou sonje som 23, n a rekwaze. Yon pwofèt pa yon jwèt cheri. Ok. Mesye sa n ap gade la, li konpòte l tankou yon moun ki fou. Èske se pou l pa peye taks? Bon, m pa konnen. Oparavan, li te konn itilize tout vye machin ki an pàn, tout machin ki kraze. Depi se nan lari l ye, se kòmsi se kay mesye sa. Parapò avèk entèvansyon l te fè pou l te sove vi Djeke, Djeke te jije bon pou l retire misye nan lari a, pou l mete l lakay li. Ou ka wè, rad sou li pa janm chanje, cheve l, bab li, kòmsi l pa konn wout kot kwafè ye ditou. Ou ka souzestime l tankou yon moun ki fou. Men an reyalite se pa sa l ye ditou. Èske w konn mesye sa a se yon ajan sekrè? Nan peyi serye, kijan yo rele moun sa yo? CIA? FBI? Bon, petèt ke chak ka gon non diferan nan lòt peyi. Men nan peyi pa nou, moun ki plase pou mennen ankèt, envestigasyon sou moun, m panse na konn non l pou kò l. Misye kounye a l pa gen pwoblèm pou l kenbe bale. Nou ka wè, dam sa a li menm kòm li fenk vini, li fenk vin nan travay la, li kòmanse ap pran brimad. Men misye kòm ajan sekrè, li menm l ap mennen yon ankèt sou Djeke san Djeke pa konn. Dam lan k ap vini l bezwen fè dyalòg a misye. Misye pa gen pwoblèm, li pran bale l, l ap tcheke ti pay. Se pa kòmsi pay la li bezwen vre, se konsa ankèt li ap fè. Dam lan vini, l di bonswa mesye. Misye pran san l, li pran tan l. Li gade dam lan de latèt o pye. Li di bonswa madam. Dam lan di kijan w ye? Misye reponn, gras a Dye m anfòm. Dam lan di, kòm avanyè m te vin la, m pa t gentan prezante m avè w non. Kòman w rele? Misye di, m pa konn poukisa w bezwen konn non m. Dabò m gon non ki dwòl e l trè difisil. Pou m onèt avè w, m rele Ya Bezwen. E nan tout sans, m rele Ya Bezwen. Hum! Ya Bezwen sa a, èske se yon non pwen? Bon m pa konnen. Dam lan di se pa pou anyen non. Se pou jan m wè sè mesye a ap maltrete w. E anplis, pou jan m wè travay pa fasil, kòm ou menm ou te la avan m, pou jan m wè y ap maltrete w, èske se pa mizè sa a m pral pase tou? Se poutèt sa m te bezwen konn non w. Misye di dam lan, Sonje m te di w non m. Pou mèt kay la, m te di l m rele Sirasèt. Men mwen menm, m rele Ya Bezwen. E l te mèt pa jodi a, m pa konnen ki lè, ki jou, e petèt yon lè, e m pa konn ki lè l a ye. M rele Ya Bezwen. Hum! Dam lan pa wè sa pou l ta di. Li oblije vire. Li di, Ebyen oke Ya Bezwen. Misye di, Dakò madanm. Dam lan ale. Misye kontinye ap fè travay li. Se konsa, Djeke vin ap monte. San l pa janm konnen si misye ap mennen ankèt sou li. Li frape do l, li di, W ap fè yon ti pwòpte la? Misye pran tan l. Li di, M te gen sa pou m te di w depi lontan. Poukisa chak lè w ap pati, ou toujou kite pòt kay ou gran ouvri? Djeke yon ti jan etone. Li di, E anplis. Hum! Misye ap reflechi. L ap enspire. Li di, Sè w la, ou fè l konfyans anpil? Ta twouve sa dwòl pou jan de kesyon sa yo. Li di Djeke, Pa egzanp, pran yon machin ki pa gen defans. Lè gen yon ensidan osnon yon aksidan ki rive, machin sa a frape. Tout devan tèt machin nan kraze. Poukisa? Paske machin nan pa t gen bon defans. Sa a se sa misye ap di Djeke. Li di, men poukisa ou menm, lè w ap sòti, ou pa fèmen kay ou, ou pa fèmen baryè w, e anplis sè w la, parapò avèk moun l ap frekante yo, èske w janm konnen lè w pa la, se menm moun ki bezwen detwi vi w yo, se yo menm ki lakay ou? Djeke di, Ou di w konprann sa w di a? Kesyon an ti jan dwòl. Djeke di, M twouve sa w di a yon ti jan biza, en. Misye di Djeke, Ou sonje ou te mande m kijan m rele? M te di w m rele Sirasèt. Pa di m te ba w manti non. Men m rele Yabezwen. Djeke tonbe ri. Li di, Poukisa w te oblije di m se Sirasèt ou rele? Misye di, Lè w jwenn tout prèv, tout verite, w a sonje m te di w m rele Yabezwen. On sèl bagay m ap di w, chak lè w ap sòti, fèmen pòt kay ou, fèmen baryè w, mete sekirite lakay ou. Djeke pran tan pou l reflechi. Men kounye a sa k pral pase? Ann tande reyaksyon 2 mesye dam yo. Liline! Liline! Gad sa kote! Ou pa tande m ap rele w? Vin pale w. W ap rete wi. E rele m rele w, desann vin jwenn mwen. Hey, te m poze w yon kesyon. Lè m pa la, ki jan de moun w ap frekante k ap antre la? Sa w di w bagay, te fini. Ou konnen m pa gen anpil zanmi. Se yon sèl zanmi m gen, de zanmi konn vin la. Yo anfil dlo avèk yon gason. De kiyès w ap pale? Gason konn antre la, ki moun, ki jan de moun li ye? Bon, m pa konnen nasyon li ye, paske se yon moun k ap koze ansanm avè m. M pa konn koze ansanm avè l. Lè l bezwen, se la l konn. Kòm se Ya bezwen ki pase tout lajounen nan lakou a la avèk nou. Ya bezwen. Mesye nan lakou a se rasèt. Kòmsi, sa l rele menm? E jodi a la misye avwe m ke se Ya bezwen l rele. Donk kòm se misye ki pase tout jounen nan lakou a la ansanm avèk ou, misye fè m konnen ke lè m pa la, ou gen nèg k ap antre la, e nèg k ap antre la se nèg ki te fè atak sou mwen, lè yo te manke tire m, yo te manke pran valiz mwen an. Sa vle di, jenn gason sa w genyen k ap antre la a, se youn nan vòlè yo. Sa k di l pa yon vòlè tou? An wè chèche moun nan la wi vin veye m la, kounye a m pa ka koze li menm m pa ka gen moun ki kote m la. Kijan l fè konnen e li menm ki te fouye w? Konn kijan w ap pale avè m tande. Lè a wè mesye sa k la ou pa konn kiyès li ye. Ou menm ou konnen l? Èske jenn gason sa k ap antre la ou rekonèt li byen? Èske w konn kiyès li ye? Nèg sa w te pran mèt la ou te rekonèt li byen? Èske w te rekonèt li? Lili m pa konprann, kòman w ap pale avè m la? An kounya la ou frekante moun ou pa konnen, yap kap antre la epi se moun kap ki kap menase vi m. Kounya ou pa wont wap di map frekante moun ou pa konnen. Ou menm mesye sa w konn vin lage la tankou yon vye blanche vèt la ou te konnen l byen? Kote w te jwenn li? Kòman se yon moun nan lari a ou vin la ou pa menm di konnen l men met kou la pase m lòd kiyès moun li konnen. Wè nou tout pa vle wè mesye a nan lakou a wè wè mesye sa nou pa vle wè a e li nap wè tande antouka moun wap frekante yo kap kap antre la yo m ta swete w mennen envestigasyon sou yo e sitou m pa vle yo antre la ankò. Ah fò wap kite yon moun mwen vin la wap wè vye nèg sa w konn vin met la wap fout li deyò. Ou pa mete l deyò. E wap fè m pa mennen moun la. E sa m te gen pou m di w tande aranje w. Alèz tou alèz wi, pral cheri. Mete de mete sa deyò deja. Sa pri a ou menm? Sa pri a ou ta pale avèw? Bon madanm sa m fè la. Se bon vye moun nou mete nan lakou a la. E konbyen madanm? Nèg sa yo sipoze mete l deyò deja. Konbyen?